Byenveni sou chanèl la ki se Wawa TV e mèsi ankò paske w tounen. Karine Jean-Pierre, ansyen sekretè laprès Mezon Blanch lan anba Prezidan Joe Biden nan, anonse li kite Pati Demokrat la epi li vin endepandan kounya la e l ap travay sou yon liv ki gen pou l sòti nan oktòb 2025 ki titre Independent, A Look Inside a Broken White House Outside the Party Lines. Li dekri Mezon Blanch lan kòm yon mezon ki kraze epi Pati Demokrat la kòm responsab pou desizyon ki te fè ke Biden pa t ale nan eleksyon. Jean-Pierre Karine ankouraje anpil Ameriken pou yo mete de kote afè pati Demokrat Repibliken an paske sa ap rann peyi a tonbe nan tchouboum. Li p ap itil nou anyen. Anons sa a pwovoke anpil kritik soti nan ansyen kòlèg li ki t ap travay avè l sou gouvènman Biden lan. Yo akize li de enkonpetans, chèche fè tèt li wè kòm yon moun ki popilè epi mete tèt li avan enterè prezidan an. Gen kèk ki rele liv li a yon fason etranj pou fè lajan, epi yo mete dout sou motivasyon li genyen. Malgre kritik sa yo, Jean-Pierre Karine pa reponn piblikman. Li kontinye ap pwomote liv li an ki gen pou l sòti ankò an oktòb 2025, pou panse avèk estrateji kijan pou l pibliye dokiman ki gen pou l sòti an, liv li an pou l fè lajan. Ok, se te ankò Wawa TV, m swete nou abòne, pataje e fè kòmantè, kite.